N ap di bonjou, bonswa avèk tout oditè, oditris ki branche sou chanèl sa a. N ap di w sa se chanèl pa w la ki pote pou ou emisyon lan Soyez le maître de vous-même. Sa se pa yon bagay ke yo vle w fè, se pa yon nivo yo vle w atenn, se pa yon dimansyon yo vle w atenn pou vin mèt tèt ou. Men nou konnen ke tout moun te kreye pou lib. Men nou pran nan yon sistèm. Yon sistèm ki kenbe nou an manipilasyon depi dè e dè milenè. E ou konnen ke lòm natirèlman, tout sitiyasyon ke y ap viv pandan yon peryòd de tan, yo aksepte l kòm yon reyalite, yo fè tèt yo konfòtab ladan l. Se sa k fè nou kapab wè ke nou konfòtab jan nou ye a, e kèlkeswa moun ki ta vle fè nou konprann otreman, se kòmsi moun sa deklare nou lagè. Se sa k fè nou kapab wè ke gen anpil moun ki vini sou tè a, ki konprann misyon yo, ki konprann bi ki fè yo vin sou tè a, ki konnen ke yo pa vin sou tè a pou granmèsi, yo pa vin sou tè a pou yo pase viv e mouri, men yo vin pou yo fè yon diferans nan lavi imèn. Men moun sa yo, yo toujou mouri, e kiyès ki toujou touye yo, se moun yo vin defann nan. Nou wè, dans le cas de Jésus-Christ, lè l vini, li vin sove limanite, men li detwi pa menm moun ke li vin sove yo. Sa rive Martin Luther King, Gandhi, e si n ta pran site non, n ap wè majorite mesye sa yo, yo toujou mouri mal. Paske lèzòm pa konprann kiyès k ap defann yo, yo pa konprann kiyès k ap abize yo, yo pa konprann kiyès k ap manipile yo. E yo plis gen tandans pou yo suiv moun k ap manipile yo a. Se sa k fè nou wè mesye yo kreye yon sistèm de manipilasyon. E sistèm nan tèlman gwo, tout moun ka poze tèt yo kesyon, èske sistèm sa a gen fen? Èske l ap fini? Se sa k fè nou kapab wè gen anpil bagay ke yo aprann nou ki fè nou vin dosil, ki fè nou rete trankil pou nou aksepte bagay yo ale jan yo prale a, paske yo fè nou konprann se konsa yo dwe ale e y ap fini pou kont yo. N ap di w sistèm pa konn tonbe pou kont li. Paske lè yon sistèm tonbe pou kont li, aprè kwa? P ap gen anyen. Se sa k fè se toujou yon sistèm ki konstwi pou ranplase yon lòt sistèm. Ebyen, sa mesye yo fè nou, yo mete n nan yon sitiyasyon pou nou pa konsyan de anyen. Yo mete n nan sitiyasyon pou yo pran tout sa ki presye pou nou, tèlke yo pran kontwòl sèvo nou, yo pran kontwòl tan nou, yo pran kontwòl tout nou menm. Otomatikman ke yo gen kontwòl nou, ebyen yo pa gen rivalite. E n ap fè w konprann patikilyèman, gon bagay k ap bay anpil pwoblèm nan mond lan, pa sèlman nan mond lan, n ap di nan kominote nou an, kominote ayisyèn nan. Gen anpil opresyon sou nou tout kote nou pase. Lakay nou, nou pa ka viv. E kèlkeswa peyi n ale, nou pa ka viv. Y ap maltrete nou. Ebyen, sa sisite fristrasyon lakay tout Ayisyen. E mwen menm, lè m pran tan m pou m reflechi sou kesyon an, mwen wè il n'y a pas de quoi d'être frustré. Paske sa ki fè y ap ba nou presyon konsa, sa ki fè yo oprime nou konsa, se lapè. Se paske yo pè nou. Ki sa k fè yo pè nou? Se paske nou gen yon bagay nan nou ke yo konnen e nou menm nou pa konnen. Nou gen yon fòs nan nou ki fè yo pè, ke nou menm nou pa menm konsyan de li. Se sa k fè n ap di tout Ayisyen ki konsekan, tout Ayisyen ki vle konprann sa k ap fèt nan mond lan, ou branche sou chanèl pa w la. Paske chanèl sa se pou ou li fèt. Se pa yon chanèl k ap pote pou ou lalibète, men l ap pèmèt ou konprann ke ou fèt pou w lib e se ou menm sèlman ki ka libere tèt ou. N ap di w pa gen moun ki ka libere w. Yon moun ka kondwi w nan direksyon de la libète, men se ou menm sèlman ki ka libere tèt ou. Paske la liberté n'est pas géographique, la liberté n'est pas physique, mais la liberté est psychologique, la liberté est mentale. Se sa k fè nou kapab wè nan Egzòd 13, vèsè 17, je crois, lè Farawon fin kite pèp la ale, Bondye pa t kondwi pèp la sou wout Filisten, peyi Filisten yo, byenke se te wout ki t ap pi kout pou yo. Men ki sa Bondye di? Bondye di, si yo rive anfas lagè avèk pèp Filisten an, yo ka repanti pou yo retounen ann esklavaj nan peyi Lejip. Paske Bondye konnen l te libere yo fizikman, men mantalman, yo te stil esklav. Bondye retire yo nan peyi Ejip fizikman, men Bondye pa t ka retire Ejip nan lespri yo, nan mantalite yo. Se sa k fè, nou menm Ayisyen, nou toujou ap di nou te goumen pou lalibète, Desalin te ba nou libète, Kristòf, eksetera, eksetera. Yo te ba nou libète fizik. Yo te goumen pou nou te ka lib, pou nou te panse, pou nou te ka pran libète mantal nou. Ebyen, libète fizik lan, nou se premye pèp nwa ki genyen l, men jiskaprezan, nou toujou ann esklav mantalman. E nou p ap janm sòti nan sitiyasyon nou ye a tanke nou pa konprann ke la liberté n'est pas forcément physique, mais elle est psychologique, elle est mentale. Se sa k fè nou kapab wè yo dirije nou, yo kontwole nou nan tout nivo. Yo kontwole nou nan nivo gouvènemantal, paske nos gouvernements, oubyen nos chefs, nos représentants, ils sont toujours des esclaves. E lè w ap dirije pa yon esklav, se bagay ki pi danjere ke w pa ta janm imajine. Se sa k fè Salomon di yon bagay ki vrèman enteresan. Li di sa nan Pwovèb 30, je crois, vèsè 21 et 22. Li di, Trois choses font trembler la terre, mais il en est quatre qu'elle ne peut supporter. Se katriyèm bagay sa a, se li menm n ap viv, se li menm ki mete n nan sitiyasyon nou ye. Katriyèm bagay la, se ke misye di, un esclave vient à régner et un insensé qui est rassasié de pain. Sa vle di lè w pran yon esklav, ou ba l pouvwa, ou kouwone l, se pa yon bagay ki ditou sipòtab. Se bagay ki pi danjere ke w pa ta janm imajine, k ap kondwi o dezas. Se sa ki rive nou. Donk se sa k fè pou nou jwenn libète nou ke n ap pale la a, se pa yon bagay osi senp. Se pa yon bagay ke nou ka ret konsa n ap pale dèyè mikwo k ap fèt. Men se yon travay sikolojik e mantal ki dwe fèt pou nou kapab jwenn libète sa a. Ebyen, pou nou jwenn libète sa a, chak Ayisyen gen yon responsabilite. Chak Ayisyen gen yon wòl li dwe jwe. Se pa yon wòl ke y ap atribye avè l. Se yon wòl li dwe jwe, se yon wòl ke natirèlman li te kreye pou l jwe. Nou gen yon responsabilite, nous avons une mission en tant que Haïtien. Chak grenn Ayisyen gen yon misyon. Misyon se pa kite moun mete zam nan men w, oubyen kite moun mete w manipile w, men misyon w se pou pran responsabilite w pou rezoud pwoblèm ki boulvèse w la. Pwoblèm ki toumante w la, pwoblèm ki choke w la. Paske majorite Ayisyen pa aksepte sitiyasyon n ap viv la kòm yon sitiyasyon ki nòmal. E menm mesye ki kontribye pou mete n nan sitiyasyon yo toujou ap di yo pa aksepte l. Men yo pa aksepte l, men yo aksepte moun manipile yo pou yo anpire sitiyasyon an. Ebyen nou menm ki pa aksepte sitiyasyon jan l ye a, nou pa pral kite moun manipile nou, men n ap pran responsabilite nou antanke Ayisyen. Paske gen yon pèsonaj ki te di yon bagay ke m renmen anpil. Li di w, le problème qui vous choque le plus, c'est le problème que Dieu vous a donné la mission de résoudre. Sa vle di, si w bezwen konnen ki misyon w nan sitiyasyon nou an, al gade kisa ki choke w, kisa ki boulvèse w, kisa ki rann ou fache e fristre. Sa ki rann ou fristre a, misyon w se pou ranje. Ebyen, kèlkeswa Ayisyen ki konsekan, ki fristre de sitiyasyon nou an, ou gen yon misyon pou travay, pou nou ranje l. Pa pou anpire l, pa pou fè l pi vin pi mal, pa kont Ayisyen parèy ou, men kont tout fòs ki vin anfas nou. Fòs sa yo ki vin anfas nou yo, se pa paske yo pwisan, men se paske yo pè nou. Men si yo pè nou, se paske yo konnen nou gen yon bagay nan nou ke nou menm nou pa konsyan de li. Ebyen, n ap di w, Ayisyen konsekan, sois conscient de votre force, conscient de votre mission et de votre responsabilité. E nou konnen ke avèk sa, n ap pran yon libète ke nou pa t ko janm jwenn, qui n'est pas certainement une liberté physique ou géographique, mais une liberté mentale et psychologique. Se te zanmi pa w Woodly Bien-Aimé. N ap tann ou nan pwochèn emisyon an. N ap di w pataje li avèk zanmi w, fanmi w, paske sa ap fè yon diferans. Olye ke nou pataje bagay distraktif, ann pataje bagay ki ka transfòme lavi nou e poukwa pa transfòme notre pays, notre cher Haïti. Mèsi anpil. À la prochaine.